Men kòman pwogram Joe Biden nan fè tout Ayisyen fou. Bagay la pral grav wi. Mezanmi gad peyi ak Joe Biden bèy. La mwen pran si map soti nan lanfè a. Telefòn ap sonnen. Oh, JF ki rele m la wi. Oh, alo Jean Fonzi! JF, sa kap fèt? Oh, sak pase menm, sak pase menm, tout bagay poze? Tout bagay anfòm menn. Monchè, Jean Fonzi map sonje yo te di m ou te ou Ozetazini. Etazini? Bagay la pral grav wi. Tann mwen m pa konprann. Bagay Etazini sa fè tout moun fou kounya wi. Kareman men JF rele m, li di oh m te di m Etazini. Pa gen pwoblèm, m ap fè yon travay. Sèl bagay! Yeah bro, Etazini m ye man. Ah wi, ou wè kòman w mechan? Nou te Ayiti byen pwòp, nou tap manje mizè ansanm, kounya mwen lòt bò a, ou byen ou tande yon bagay Joe Biden ap bay, yon piyay Joe Biden ap bay, ou pa janm rele m, ou pa janm fè m siy. So what anyway? Yeah man, èske ou gen paspò? Ah monchè jan m pa janm fè erè sa, m gentan vann, m te nan m gon tè la, m vann li pou 30 mil dola, m fè paspò a. Sa vle di paspò a koute m 30 mil dola won, m gen paspò monchè. Ebyen, JF, ou deja Etazini monchè. M ap fè l pou ou. Oh, ebyen pa gen pwoblèm monchè. Joe Biden li ye tonton, Ozetazini. Ya, men sa k vin pase la men. Nan moman la m pa gon goud men. Sa m gentan, m te gentan fè l pou kèk lòt moun. Se sa k fè m pa gon goud. Kounye a men sa k rive la. M pa gen kòb pou m fè w vini. Sa vle di pa avyon. Nan state m ye an, e menm a pye w ap ka vini. Ou konprann? Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh! Ou pa gen mwayen m pap ka al pase pa avyon? A pye? Non men m konnen se lè, jan mwen di m konnen se lè ou o Brezil ou ka pase nan forè a pye, men Ayiti m ye kòman m ap fè pase, ki kote m pase m al a pye la? Ya, non monchè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè. W ap ka vin a pye, ou konprann? M gen moun m fè vini an deja ki vini, m fè yo vini, se a pye m fè yo vini. Jan mwen di m pa bezwen konn anyen, depi m Ozetazini, depi m Ozetazini se sa m bezwen, depi m kite lanfè a. Ou konprann? Sa vle di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tou senpleman, n ap ret an kontak. Sa m di w la, n ap ret an kontak menn. Ebyen pa gen pwoblèm monchè, n ap ret an kontak epi tout bagay ap regle. Pa gen pwoblèm. Etazini tèt dwat. Genlè m prèske rive Etazini wi. M wè tè a lòt koulè. Gade koze mesye. Kyèt mesye, m ap rele JJF m pa janm ka jwenn li. JJF ou rive! Gade JJF mesye, wi ou rive, ou rive. Oh, Jean Frandy! E pa Jean Frandy sa? Mesi! Jean Frandy! Ebyen, gade, e pa nou. Sa m byen kontan wi. M kite Etazini la, Jean Frandy. Etazini ou ye la, JF. Talè m pa konprann. M kite Etazini. Etazini ou ye, JF. Men te konprann m pa mache anpil, Jean Frandy. Ou konnen, sa pral depan. Sa di, gen eta ki pi lwen pase lòt. Ok, ok, ok. Sa vle di eta kote m ye a la. E so state sa yo menm li. Gade sa mwen di mesye, mwen rive Etazini pi fasil wi. Oh, gade sa pa grenn Etazini an vre non. Gade sa Joe Biden fè mesye. Yo m kontan wè w anpil. Yo mwen di, e a pase. E a pase. Pou Etazini an, JF pa grenn Etazini an non. Konsa Etazini, mwen Etazini mwen m pa konprann. Men mwen pa gwo, jan yo di mwen lòt bò a gen manje. M pa tèlman mwen sou manje. Ou pa tèlman mwen ou rete jan w ye a. M tèlman kontan, m pa sou manje. M konn gen nenpòt 10 an Etazini mwen toujou rete jan w ye a. Men, tankou se nan rèv m ye. M pa kwè m Etazini vre Jean Frandy. Etazini ou ye la monchè. Men m pa konprann Jean Frandy. Men Jiji apèn ou rive so. Jan ou di m Eta. Ou just kanm ou ka konprann tout bagay, kisa ou pa konprann la? Jan ou di m Etazini pa gen fatra, m wè la plen fatra. Ah non, ou wè state sa, li gen anpil ayisyen krèt ladann, se pou sa gen fatra konsa. Ah ou konn ayisyen fè salòp tout kote. Yeah. Men mwen pa gen gwo kay Jean Frandy, gwo building. Sa gen. M poko kwè m Etazini vre non. M kwè w konn li, pa vre? Men vini, vini JF. Li sa JJF. Bagay la pral grav wi. Ou tou pa kwè se Ozetazini wi li sa. Ozetazini.